ap di w pa rapò a pozisyon m, pa rapò a jan m ye, gen anpil moun ki panse ke m se yon radikal, e m pa janm konsidere tèt mwen kòm yon radikal. Mwen jis yon Ayisyen k renmen peyi l, ki ta renmen wè ke Ayiti vin pi bon. M ta renmen wè ke Ayiti vin tounen yon ti paradi pou tout Ayisyen. Se pa paske lè paradi a nou pral viv tankou nou tout ap milyonè non. Men nou tout ap kab viv avèk dignite. Nou kab manje, nou kab voye pitit nou lekòl, si nou malad nou kab jwenn swen sante. Se sa. Se Ayiti sa m reve. Yon Ayiti kote tout moun ka gen kè kontan. Paske nou se yon pèp ki renmen gen kè kontan. Nou se yon pèp ki renmen pran plezi l. Nou se yon pèp ke konsa n ye, e nou ospitalye tou. Nou resevwa moun. Donk rèv mwen se rèv sa a ke m ta genyen pou Ayiti. Men malerezman moun yo pa konprann mwen. E mwen fè pè. Mwen rekonèt ke m fè pè. Ou pa ba nou detay, Guy Philippe. M panse gen anpil bagay ki pase nan anons ou te fè. Non, m pral pale w, wi, se sa m ap fè. Se pou m rive kote m. Se pou m rive sou kesyon nan. Ok. Sa vle di non Guy Philippe la fè pè. Lè mwen parèt, mwen di m ap vin Pòtoprens, m ap bagay, e de fèt, le 6 desanm, yo wè m Petyonvil, yo wè m sou plas Ti Pyè, yo wè m sou plas Bwaye, e yo wè angouman ki te genyen an, sistèm nan panike. Alatèt yo, Etazini Damerik, anbasad amerikèn, ki toujou la pou ap fè tout konplo, tout konbin pou eseye kraze tout mouvman popilè, tout mouvman ki vize a fè Ayiti rejwenn souverènte l e pou pèp nou viv tankou moun, e yo panike, yo konplote. Donk w ap wè ke 7 fevriye, to nan la matine, w ap wè ke nèg yo asasine plizyè ajan BSAP. Sa tout moun wè l. Men kiyès ou janm tande ki di yon pawòl? Ki moun ou janm tande k kanpe? Èske pa gen pwoteksyon sitwayen? Kote yo? Moun swadizan ki te la pou pwoteje sitwayen, OPC. Kote yo? Sa yo di? Èske pa gen dwa de. Senatè Guy Philippe, onètman, petèt ke gon ti kras santiman bò kote pa m ki pral pase. E pou sa w reprezante, pou sa w te mobilize, e pou anons ou te fè, pou moun ki te kwè nan sa w te anonse a, pou moun, pou atant ki te genyen, èske se pa yon lachte lè li fini jan l te fini an, e sou san BSAP sa yo ki te koule a? Nou pa kab pale de lachte paske lè yon jeneral ap fè yon gè, fò l konnen ke l gon chans pou l genyen gè la. Jeneral la pa kab mennen sòlda l yo a yon mò sètèn e lè l konnen menm lè yo mouri an, li p ap jwenn sa l ap chèche a. Nou pran nan yon konplo, jan m di w la, tout elit nou yo, ekonomik, politik, tout moun ki pè, tout moun ki pa vle chanjman, swa sa k nan koripsyon ki pè pou bagay yo pa vin nan jou, swa sa k nan konplote pou asasinen prezidan Jovenel Moïse ki pè, ki pa konprann e diskou nou an, donk tout moun sa yo pè. E moun yo konplote pou yo kraze l. E fason ke yo kraze l la, fason ke yo asasinen nèg sa yo ki t ap pase chèche m pou mennen m Kanapevè, pou n kòmanse mach pou libere Ayiti ke m te anonse a, piske mwen menm mwen te pale de yon revolisyon pasifik. Se de yon revolisyon pasifik ke m t ap pale. Donk nèg yo vini, yo asasinen moun yo, e non sèlman yo asasinen yo, yo asire yo ke yo mete tout gwo zam nan tout sektè, nan tout aks kote mwen menm ak kèlke zanmi ke nou te ye, pou okenn moun pa kab sikile. Se konsa nèg yo fè l. Se konsa nèg yo fè krim sa a e nèg yo kraze mouvman sa a, 7 fevriye 2024. Donk, e tout moun, tout moun ki t ap gade, ou menm ki nan laprès, ou konnen ke se yon verite m ap bay. E tout moun konn kiyès ki responsab li. Tout moun konnen ki wòl ke majistra Petyonvil la, lameri Petyonvil jwe nan dezòd sa. Tout moun konnen kisa biwo Ariel Henry jwe nan asasinen pi moun sa yo. Nou menm ba yo non moun ki patisipe nan asasina sa e nan dezòd sa yo. Kisa k janm fèt? Ki swivi k janm fèt? Ki anbasad ou janm tande mande e pou yo respekte? Ki moun sa yo se afè yo, se enterè yo. E elit nou yo tou, yo menm yo twò kontan ke yo kraze mouvman sa ki te mete an je privilèj yo. Men jan m di w la, se pa kraze yo kraze yon mouvman an reyalite. Yo ralanti N ap vini sou posiblite pou l rebondi. N ap vini sou posiblite pou mouvman rebondi. Men 1, 2, 3, kiyès ki te dèyè bòykotaj mouvman sa? Kiyès ki te dèyè bòykotaj mouvman sa? Ou gen pouvwa etabli a, ou gen les grandes ambassades, Etazini, Lafrans, le Canada, de moun ki gen Ayiti sou kontwòl yo, ki vle fè Ayiti a jan yo menm yo panse k ap bon. Paske fò m di w sa, entènasyonal la pa janm pran n pou moun an reyalite. Yo toujou panse se yon ekip de peti nèg ki pa gen ankenn kapasite, ki pa kab dirije yon peyi. E yo vin la yo menm pou yo vin dirije nou kòm pwokonsil. Jan sa te konn fèt nan tan lontan. Epi w gen klas politik ayisyèn nan, ki se yon ekip aferis, ki se yon ekip nèg ki pa gen okenn lanmou pou peyi a, okenn santiman dapatenans, okenn amou vrèman vre pou Ayiti e okenn respè pou sakrifis tout nèg nou yo fè a. Ou gen elit ekonomik nan, ki se yon elit de mèsenè, de nèg ki pa kanpe sou anyen ke yon prezidan oubyen yon pouvwa bay tout, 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 tout bagay, tout avantaj e ki vin rich. Yo vin tounen oligachi ke n gen jodi a la, ki kanpe e ki di, sa p ap fèt, se yo k kanpe anfas mouvman pèp la. Se yo k kanpe. Yo panse ke mouvman revolisyon n ap pale a, mouvman ke mwen menm mwen alatèt la, se yon bagay ki kont yo. Nou pa kont okenn moun. Nou pa vin la. Senatè Guy Philippe, e ki wòl e nou konnen batay ou mennen avèk ansyen direktè jeneral bsap la, e Jeantel Joseph, ki wòl Jeantel Joseph te jwe nan batay ou a e kòman relasyon nou ye pou kounye a? Mwen pale avèk direktè Jeantel Joseph de tanzantan. Nou pa gen okenn pwoblèm reyèl, okenn pwoblèm grav. Nou gen dwa pa wè bagay yo menm jan, paske nou konnen ke direktè Jeantel Joseph li menm li di se yon liy ki pou ale vè la cour de cassation. Mwen menm, nou menm nan mouvman pa n nan, nou panse ke la cour de cassation fè pati de sistèm nan e nou pa kab ba l yon pouvwa. Si n ap mande chanjman reyèl, si n ap mande refè Leta a, nou mande 109, nou mande lòt moun ki wè bagay yo lòt jan pou nou mete baz pou yon lòt Ayiti. Men apa de sa, kòm moun, kòm. Bizarman, san w pa konnen, nou pale avèk Jeantel Joseph nan kad ribrik sa e gen plis ke yon mwa. E onètman, se menm repons ou bay la, se menm repons sa l te ba nou. E se yon koyensidans. E mentnan, ki posiblite ki genyen pou mouvman Guy Philippe la rebondi e nan kontèks nou ye la, nou konnen echeyans pouvwa sa a ki se 7 fevriye, anpil moun kwè eleksyon p ap gentan reyalize, ki posiblite ki genyen pou mouvman Guy Philippe la rebondi? Men sa pral depann de pèp la. Depi m rantre a, mwen di ke mouvman sa n ap pwone a, revolisyon sa a, se pèp la. Se pèp la k pou fè l. Se pèp la k pou fè l vin tounen on reyalite. M kab montre yo wout la. M kab di yo m vle fè wout la avè yo. M kab di yo m prè pou m mete m an devan yo, ansanm avè yo pou nou avanse. Men yo menm fòk yo pran responsabilite yo. Fòk yo pran lari a tou. Fòk yo fè tande yo. Fòk yo akonpanye nou nan batay sa a. Donk sa pral depann de pèp la. Èske pèp la vle gon lòt Ayiti? Ou èske pèp la dakò ak jan l ye la, e chita lakay yo, ap plenyen, ap di men kisa yo ta vle, tout nèg lè w wè yo sou rezo sosyo, oubyen yo dèyè yon konpyoutè, oubyen dèyè yon telefòn, yo renmen Ayiti jiska lamò, men lè pou yo met pye yo nan lari a, lè pou yo vin brave danje, tout chita lakay yo, si se atitid sa, nou p ap janm jwenn Ayiti ke nou reve a la. Fòk tout moun patisipe, fòk tout moun pran responsabilite yo. Donk, e jan w mande m nan, kesyon w poze m nan la, sa depann de pèp ayisyen an. Menm jan tout lòt pèp fè l, nou espere ke pèp ayisyen ap konprann ke fòk yo jwe wòl yo, fòk se yo ki vin motè de pwòp chanjman ke y ap mande pou Ayiti a. Ki nòt ou bay KPT a an tèm de gouvènans? Bon, pou m ta ba l yon nòt, fò m ta rekonèt li, m pa rekonèt li. Se yon ekip raketè, se yon ekip brakè, se yon ekip nèg ki depi nan kòmansman yo, yo te ap bay presyon pou yo vòlè lajan e nou gen anpil prèv kote yo rantre nan koripsyon, yo pa fè anyen pou yo kraze tout dezòd ki mennen Ayiti kote li ye a la. Yo pa fè anyen kont ensekirite, yo pa fè anyen kont lavi chè, yo pa fè anyen pou yo pwomouvwa pwodiksyon nasyonal, yo pa fè anyen pou n gen lòt Ayiti. Ki nòt m pral bay pil enkonpetan sa yo? M p ap bay okenn nòt paske m pa rekonèt yo. Se yon ekip izipatè yo ye, se ajan blan yo ye, se ajan blan yo ye, se ajan caricom yo ye. Kisa ki koze echèk KPT a? KPT a pa vin travay pou Ayiti. KPT a vin travay pou l obeyi a lòd anbasad amerikèn, caricom, moun ki mete yo sou pouvwa. Yo pa gen okenn lejitimite, yo pa gen okenn legalite pou yo kote yo ye a la. Donk se yon ekip izipatè yo ye, se yon ekip nèg ki pran pouvwa, ki sou pouvwa gras a blan an. Donk ki nòt m pral bay moun sa yo? Malgre sa, Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé anonse eleksyon ak referandòm pou fen ane a. Poukisa, daprè ou menm, li gen tout konfyans sa a? Li gen konfyans nan tèt li, li menm sèlman ki fè tèt li konfyans. Paske m pa wè okenn moun pran l o serye non. Ki kote w la ou ka fè referandòm avèk klima ensekirite ki gen nan peyi a la? Ki kote w ka fè l? A fòk eleksyon ta fèt 15 novanm. Ki kote w wè la nan kèlke mwa, konbyen mwa k rete la anvan 15 novanm rive? Pou ta tèlman mete yon klima sekirite reyèl nan peyi a la, pou òganize yon referandòm, answit pou òganize eleksyon nan peyi a. Nèg yo ap blanchi yon lajan, nèg yo ap vòlò lajan, blan li menm se sa l vle menm pou nèg yo antre nan koripsyon, patoje nan koripsyon sa a li menm pou l gen plis dosye sou yo. Epi nèg yo menm se sa yo plis renmen tou, fè plis lajan pou yo kite Ayiti, yo pa t janm kwè nan pwojè Ayiti a, pou yo kite Ayiti, pou y al viv Sendomeng, viv Etazini, vin Lafrans. Donk tout bagay bon pou tout nèg, tout est pour le mieux dans le meilleur des mondes. Donk mwen pa panse a yon sèl moman ke pral gen yon referandòm vre. E si ta genyen, l ap yon echèk total, yon echèk kwizan. E p ap gen okenn eleksyon. Nèg yo konnen yo pa ka fè eleksyon 15 novanm. Se yon bagay ki enposib. Donk ou pa kab di ke misye gen konfyans nan tèt li. Misye vin fè yon travay pou blan an, se yon ajan blan an li ye, l ap fè travay li, blan satisfè, li satisfè. Anyen ankò. Sou prezidans Fritz Alphonse Jean KPT a paralize akòz lit entèn, kisa ki koz tout batay sa yo ant manm yo? Mwen panse se yon ekip raketè, e jan m di w la, yon lit denfliyans, kiyès k ap jwenn plis, kòman y ap pataje gato a, piske Ayiti se yon gato pou yo, yo pa janm wè Ayiti yon lòt jan, Ayiti se yon tè de tranzit li ye pou nèg sa yo, yo pa janm panse se la pou yo fè vi yo, depi yo malad se Etazini yo ale, yo bezwen al nan vakans se Etazini yo ale, yo vle anvi al fè makèt, al fè shopping se Etazini yo ale oubyen Sendomeng, donk nèg yo pa t janm kwè nan yon kesyon Ayiti. Donk lit entèn ke w wè ki gen la a jodi a swadizan antre yo, se mafya k ap batay ak mafya pou yo wè kiyès k ap jwenn pi gwo mòso a nan pataj ke y ap fè de Ayiti. Divès gwoupman politik nan konsiltasyon pou aprè 7 fevriye 2026, èske Guy Philippe nan chita pale yo e ki pozisyon ou aprè dat sa? Mwen pa chita pale ak okenn lòt gwoupman politik, piske ou konnen jan m di w la la, vi pozisyon nou, nou pa gen anpil moun ki kwè jan n kwè nan pwojè Ayiti a. Nou pa gen anpil moun ki prè pou fè nenpòt bagay pou nou jwenn Ayiti ke nou tout reve a. Donk pou chita avèk anpil gwo gwoupman politik, non, sa poko fèt, men nou ouvè. Nou pre pou n chita avèk tout moun. Nou pre pou n chita avèk tout regwoupman politik pou n pale, pou nou wè kòman n kab konvenk yo ke nou kab gen yon lòt Ayiti, ke sa kab pi bon pou tout moun, ke yo pa bezwen ap travay pou etranje a konsa o detriman de enterè peyi a la, ke nou kab met tèt nou ansanm kòm Ayisyen, ke nou kab kraze pwoblèm ensekirite a, se yon fo pwoblèm li ye. Ensekirite k ap kraze, k ap tiye, k ap pran lavi santèn ou menm milye Ayisyen de tanzantan. Donk, nou kab rezoud pwoblèm sa nou menm Ayisyen, si nou arive konprann ke Ayiti se pou nou li ye, se sèl kote nou genyen, se la ki pa nou. An nou fè l ansanm, an n fè l tounen yon pi bon ti kote pou tout Ayisyen. Donk mwen, mwen ouvè e m pre pou m fè chita pale sa, si yo vle. Sekirite, depi aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, sitiyasyon sekirite peyi a ap degrade. Ariel Henry pase, KPT a monte, li kontinye ap degrade. Mirbalè, Sodo, Kenskòf, Kriswa, Kafou Ayopò ak Pako se nouvo teritwa pèdi. Kisa ki koz degradasyon sa a? On sèl rezon, pa gen volonte politik pou kraze pwoblèm ensekirite a. Nenpòt pouvwa ki ta vrèman vre vle travay pou Ayiti, pou met Ayiti sou ray li, pwoblèm sa se yon pwoblèm ki ka rezoud nan 90 a 100 jou. E lè m di l la, se pa blag m ap bay. Mwen menm mwen panse, mwen konnen ke si se vrèman de moun ki kwè nan Ayiti, ki renmen Ayiti, ki pran pouvwa a, nan mwens ke 3 mwa, e maksimòm 100 jou, pwoblèm sa a ka rezoud, e l sipoze rezoud. Donk, kòm pa gen volonte politik, kòm koripsyon an toujou kanpe rèd, kòm nèg nou yo pa gen okenn lanmou pou peyi a la, kòm katye defavorize swadizan, kote nèg yo jwenn refij, kote yo jwenn kote pou y ap fè l la, nou toujou kite yo poukont yo. Nou pa janm ede moun yo, nou pa janm bay moun yo okenn espwa. Ba yo la konsa. Men si Leta vle travay, lapolis, lame Dayiti, bsap, gen ase de mwayen, san ke n pa mande blan okenn èd, pou n kraze ensekirite a la. Pou n fè tout moun ka retounen lakay yo, pou n fè tout moun ka jwenn tè yo, pou n fè tout moun ka viv an pè e al nan okipasyon yo jan yo vle, gen kapasite, nou gen mwayen pou nou rezoud pwoblèm sa a nan 90 jou. Guy Philippe kòm moun ki gen eksperyans nan kesyon sekirite, èske fòs lòd yo depase pa sitiyasyon an oubyen nou ta ka di èske ou panse fòs lòd yo gen kapasite pou retabli lapè nan peyi a? M panse ke fòs lòd yo kab retabli lapè, si gen volonte politik. Si moun ki sou pouvwa yo reyèlman vle ke gen sekirite. Pa gen okenn lòt pwoblèm ki fè w wè tout bagay sa yo, tout dezòd sa yo ap fèt nan peyi a, sinon ke pa gen volonte. Nou pa vle bay sekirite, se sa k fè pa gen sekirite. Leta nou an konplis nan pwoblèm sa a. Leta nou an renmen sa k ap rive a la pou yo kab ret sou pouvwa, toujou pran pòz, pwoblèm ensekirite fè yo pa kab fè referandòm, pwoblèm ensekirite fè yo pa kab fè eleksyon, fòk yo fè yon ti tan plis sou pouvwa. Se leta nou yo, se elit nou yo, se moun k ap dirije peyi yo menm an konplisite avèk gwo anbasad yo ki kenbe sitiyasyon an konsa. Men pa gen anyen la ke nan 90 jou, avèk sa nou genyen, nou pa bezwen anyen ankò non, nou pa menm bezwen yon katouch anplis nan men etranje a pou nou ka retabli sekirite. Kòman w ka eksplike tout defèt sa yo kòmsi yon operasyon planifye, defèt pnh la, swa polisye mouri, swa blende boule, swa anjen lou boule, swa bandi pran blende. Kisa ki eksplike tout defèt sa yo pnh lan fas avèk mesye ak zam yo? Nou pa kab pale de defèt de pnh la. Pou nou se yon defèt li ye, pou pèp ayisyen se yon defèt. Men pou nèg k ap dirije nou yo, pou elit ekonomik nou an, elit politik nou an, bagay la prale jan yo planifye l la. Se yon plan ke li ye. Se pa okenn anyen. Epi lè w gen yon ekip nèg ki pa konn anyen nan sekirite, ki pa kab menm fè yon plan de sekirite pou yon peyi, ou pran yo mete yo chèf polis, ou mete yo tout gwo grad, men yo pa gen okenn kapasite, okenn konpetans pou yo kote yo ye a la a. Lè w gen yon seri de anbasad ki kanpe avèk tout bagay dwa zimen yo, dwèt long, ki ap fè tout moun pè, ki fè tout moun oblije ap travay nan polis la oubyen nan lame a, selon jan yo vle a, selon volonte yo, ki rezilta w te vle genyen ankò? Mwen ba w garanti, si w gen yon gouvènman serye, tout echèk w ap pale yo la a, w ap wè ke nan mwens ke 3 mwa, se viktwa aprè viktwa. Se volonte politik ki pa genyen. 1, 2, 3, Guy Philippe aux commandes, menm lè w pa bay detay, kòman w ap itilize fòs lòd yo pou konbat ensekirite a? Premyèman, m ap di w ke m gen anpil nèg nan lapolis la ki gwo grad jodi a la, ki nan polis nasyonal ki konnen m. Lè m gen komisè nan lapolis la, konn kijan m travay, kijan m rezoud pwoblèm ensekirite ki gen nan Site Solèy, kijan m rezoud pwoblèm ensekirite ki nan tout zòn metwopolitèn nan, kijan m rezoud pwoblèm ki nan fwontyè Wanament. Lè m te komisè Wanament, nèg yo konnen m. Nèg yo konnen ke kote m ye, lòd piblik ap toujou triyonfe. Kèlkeswa pri a, lòd piblik ap triyonfe. Paske nou p ap kab fè yon peyi, nou p ap kab gen komès, nou p ap kab gen touris, nou p ap kab gen lajan k ap rantre si pa gen sekirite, si pa gen stabilite. Premyèman, nèg yo konnen ke yo kab konte sou mwen. Ke m p ap vin abandone okenn nèg. Yo konnen ke mwen menm m p ap pran lòd ilegal nan men okenn blan oubyen nan okenn moun ki kab panse yo kab vin vann souverènte Ayiti. M ba w garanti. Mwen menm mwen gen yon plan. Sou 80, si m pa t gen l, m pa t ap di l. E tout moun ki konnen m konnen m pa janm di m ap fè yon bagay ke m pa fè l. Mwen di ke nan 100 jou, m ap retabli lòd, m ap retabli sekirite, e stabilite ap tounen pou nou gen yon pi bon Ayiti. Donk plan an avèk pnh la, jan l ye la? Avèk pnh la, lame Dayiti, bsap, plan an, pèp ayisyen an, plan an klè. 100 jou, jan l ye a la. Mwen menm m ap fè koreksyon pou m fè. M ap fè, m ap pote bagay pou m pote. Men m ba w garanti, avèk fòs la ke nou gen la, jan yo ye la, nan 100 jou, nou kab retabli lòd, nou kab retabli sekirite, si gen volonte politik. E m ba w garanti, nou menm nou gen volonte a. Nou vle fè l. Ok, èske ou ka, menm an 2, 3 minit, ou ka pale de plan sa a pou popilasyon an plizoumwen gen yon konpreyansyon? Menm lè w pa bay de detay. Non, m pa kab pale de plan san m pa bay detay. M pa kab bay li. Men sèl sa m kab di, gen yon plan. Nou gen plan an. Mwen menm Guy Philippe mwen gen plan an. Nan 100 jou m kab bay sekirite e m ap bay sekirite. Apre w tande nèg ap vin di w wi, bagay yo depase, blan an rans, fò n pran mèsenè, tout se vòlè. Dayè, premye minis lan konnen ni prezidan swadizan yo mete la yo nan KPT, yo pa kab fè okenn nèg ame rantre sou teritwa nasyonal la. Konstitisyon an entèdi sa. Sa yo fè a ilegal. Jisteman, nou ta pral rive sou sa. Ki pozisyon w sou itilizasyon mèsenè kont gang yo? E ki pozisyon w sou tou sou itilizasyon dwòn kamikaz kont yo? Bon, nan okenn peyi demokratik yo pa kab itilize. dwòn kamikaz nan zòn popilè. Kote gen yon pakèt moun k ap viv, kote gen anpil inosan k ap mouri, sa pa itilize. Sèl an Ayiti ke dezòd sa yo kab fèt paske yo pa janm pran pou moun, e yo jwe avèk sansiblite popilasyon an, yo jwe avèk dezespwa nou, yo jwe avèk lapè ke popilasyon an genyen pou yo ap fè de bagay ki pa kab fèt nan okenn lòt kote dans le monde. Nou pa bezwen bagay sa yo. Lapolis nasyonal, lame Dayiti, BSAP, sifi pou nou mete sekirite nan peyi a nan mwens ke 90 jou. Nou kab fè l, si nou vle, si n gen volonte pou sa. OEA mande dyalòg ak Viv Ansanm, KPT a pa dakò, ki pozisyon w sou sa? Ah, KPT pa dakò, bon, ann antann nou. Depi m vini mwen te mande fòk sa fèt, fòk gen dyalòg. Lè w rive nan yon peyi, pou wè ke tout bagay sa yo ap fèt, ke gang yo gangrennen tout kote nan peyi a, tout gwo zam sa yo la. Ou vle met lapè? Fòk gon dyalòg. Se sa prezidan Kolonbi a te konprann lè li fè dyalòg ansanm avèk FARC ki te gen 60 an ap kraze, brize, bonbade, tiye yon pakèt inosan. Men li reziyen l, li pale avè yo pou l mennen lapè, pou l fè lapè retounen an Kolonbi. Byen ke amnisti ke m ap pale a la, se yon bagay ki vle di enpinite. Li vle di ke w ap vini, w ap rekonèt tò, w ap remèt zam ou, e n ap ba w yon lòt chans pou w reentegre sosyete a, apre ke w pije pèn ke w pral pije a la, selon jan ke w kolabore avèk Leta. Se sa Afrik di Sid, Nelson Mandela a te konprann. Se sa Thomas Sankara Haute Volta a te konprann. Se sa an Repiblik Dominikèn, Juan Bosch te konprann. Se sa, an Repiblik Dominikèn, Antonio Guzman te konprann. Se sa Etazini, chak jou ke n ap pale a la Etazini, y ap bay amnisti, mwayennan ke w kolabore avèk lajistis amerikèn pou kraze krim òganize. Se sa tout peyi fè. Men kisa w te wè? Ki reyaksyon ki te genyen? Ah, si Guy Philippe nan, Guy Philippe nan gang, Guy Philippe. E tout moun ki viktim yo. Men tande, tande, ok. Lè m te pwo, lè m te di ok ann fè sa, ann pwomèt amnisti, ann fè nèg yo depoze zam, ann pran zam nèg yo. Konbyen moun ki pa t ap mouri si yo te tande m? Konbyen polisye ki pa t ap mouri? Konbyen inosan ki pa t ap pèdi kay yo? Konbyen inosan ki pa t ap pèdi vi yo? Konbyen kriminèl jodi a ki t ap nan prizon paske yo t ap aksepte yon pèn ki pi piti mwayennan ke yo kolabore avèk Leta? Konbyen zam ke nou menm jodi a la nou t ap pran, nou t ap rekipere pou Leta? Konbyen dezòd nou t ap kraze? Konbyen kriminèl ki te nan asasina Jovenel Moïse, ki te nan vòlè, ki te nan kraze ke nou t ap kenbe jodi a la? Paske amnisti ke m t ap pale a la, li pa sèlman pou gang a sapat yo, men li pou la tou pou gang a kravat yo. Nèg k ap òganize, nèg k ap panse e kriminalite an Ayiti. Men kisa yo te di? A Guy Philippe nan gang. Si Guy Philippe pale pa konsa, Guy Philippe nan gang. Guy Philippe ap pwoteje gang. M pa t la lè yo t ap fè gang. M te nan prizon. M pa t la lè yo t ap ame gang, jenn gason ak jenn fanm. M pa t la. M pa t nan pouvwa lè yo t ap fè koripsyon. M pa t nan pouvwa lè yo t ap enpòte zam. Men si peyi m an danje, si pèp mwen an danje, se nòmal pou m vini ak sitiyasyon, avèk solisyon m panse k ap pi bon pou peyi m. Pou moun ki dedomaje yo, pou moun, m eksize m, ki viktim yo. Leta responsab si yo viktim. Se sa k fè yo peye taks. Se sa k fè nou gen yon Leta. Se pou nou asire popilasyon n, pèp nou, ke l kab viv an tout trankilite. Si w te gen yon ti kay li kraze, si yo tiye pitit ou, si yo vyole w, si yo bagay, se pou Leta peye pou sa yo. Se pou Leta aksepte peye e dedomaje moun sa yo ki viktim nan. Men, nou pa kab panse avèk kè lè w ap fè yon peyi. Ou pa kab panse ak kè. Pa gen kè la a. Se avèk tèt, se avèk sèvo. Fòk Ayiti reviv. Fòk komès retounen. Fòk touris rantre. Fòk pwodiksyon nasyonal nou an vin yon reyalite. Fòk lekòl fonksyone. Donk, ou pou dyalòg, ou pou amnisti pou mesye ak zam yo? Mwen pou dyalòg avèk tout moun, tout Ayisyen. E mesye ak zam yo, m pwomèt yo yon amnisti. Men yon amnisti ki pa vle di enpinite. Amnisti pa n nan, sa n ap pale la, li pa vle di enpinite. Li gen kondisyon. Ap gen komisyon jistis, ap gen komisyon verite, ap gen komisyon reparasyon pou moun ki viktim yo, e ap gen komisyon reyentegrasyon jèn ke nou kab rekipere yo. Men okenn moun pa vle tande, tout moun, apa kounye a OEA di l, apa kounye a de tanzantan blan ap di l, si w wè yo fèmen bouch yo. Yo bèbè kou sadin, paske se blan ki di l. Paske yo pa t vle wè m. Tout sa m di pa bon. E kòman, e, an nou ouvri yon ti parantèz. E kòman, e, yon chèf gang, e, aktyèlman, kòmsi pral pini de yon aksyon ke l te poze? Èske p ap gen pinisyon ditou? E, kòmsi nou konnen mesye yo avwe e men sa yo fè, kòman e nou Etazini menm bay ranson li bezwen ladan yo. Pa pwoblèm pa Etazini. M pa vin la pou m vin satisfè bezwen Etazini. Non, m pa pran aspè Etazini, m pran l de fason global, de fason global. Donk kòman yon chèf gang pa egzanp pral, e an nou di, e gon gwoup polisye k mouri, yon gang revandike l, ke l tiye tan polisye, e li boule kadav yo, kòman yon moun konsa pral pral pirije pèn li pou yon bagay ke l fè? Kòman kòman amnisti an pral fèt pou yon moun konsa? Ou panse ke lè an Afrik di Sid, Mandela bay amnisti, yon seri de bagay, ou panse ke sa pa fè l mal? Ou panse ke kè l pa sere lè l ap fè l? Ou panse ke lè prezidan dominiken an Santos e fè bagay sa avèk FARC, 60 an FARC ap kraze, brize, bonbade, tiye inosan, ou panse sa pa fè l mal? Men se pri ke yon Leta genyen pou l peye lè l fayi a devwa l, lè l fayi ak obligasyon l anvè sosyete l, anvè popilasyon l. Leta Ayiti fayi. Leta ayisyen kraze pèp la e l kraze peyi a. Leta ayisyen konplis nan tout sa k ap rive a la. Pa panse ke yon chèf nèg, yon nèg ki tiye yon pakèt moun, ki kraze moun, ki vyole moun, ke l pral jwenn yon enpinite non. Mwen di w ke amnisti an pa enpinite. Amnisti an pa vle di enpinite. W ap rekonèt krim ou an. W ap konn kisa w fè a. W ap di wi a la nasyon men sa w fè. W ap remèt zam ou an. E la a, n ap di w si n t ap ba w dizan, n ap ba w senkan. Men w ap pije pèn ou. Sa pou pije a. Senkan an. E pandan senkan an, w ap mete yon pwogram pou reyabilite moun nan, pou ensere l nan popilasyon an e nan sosyete a. Se sa ke, e konsa w fè yon leta. Se konsa w fè yon peyi. E kòman w kapab reyabilite yon nèg ak zam ki milyonè? W ap reyabilite sa k ka reyabilite. W ap reyabilite moun ki repanti, moun ki remèt sa l vòlè, sa l kraze, sa l brize. W ap reyabilite moun ki ede Leta rezoud yon pwoblèm ki ba l twòp traka. Men sa k pa ka reyabilite, Leta ap fè sa l gen pou l fè. En tout temps et en tout lieu, l'ordre public doit triompher. Se sa pou met nan tèt ou. N ap mete yon bout nan entèvyou an, dènyè pwen oubyen dènyè kesyon, reskonsab polis nan sid lan te ekri siperyè li pou ekri pou te anonse ke ou nan tèt yon gwoup nèg ak zam ki vle pran depatman an, men dosye sa li Li fini e pèsòn pa konprann li. Ede moun kap tande yo konprann dosye a non Guy Philippe. Pa gon moun nan Sid ki panse ke m te la nan tèt gwoup moun m ap vini. Pa gon moun ni Okay, ni Kanperen, ni Pestel, ni Jeremi ki panse ke sa te yon reyalite. Ou te tande jan popilasyon an te reyaji. Ou tande jan yon ekip gwo pèsonalite nan zòn yo te reyaji. Se te yon manèv politik ke yon komisè swadizan ki swadizan ta yon komisè de polis men ki se yon politisyen, t ap eseye fè pou sal imaj moun. Si m te vle pran Sid, si m te vle atake l, alò e sa l di a ki t ap fè m pa fè l? Okontrè, sa l di a t ap fè m fè l pi vit, piske l rekonèt li pa gen zam, li pa gen minisyon, li pa gen moun, l ap mande pou yo retire moun Gresye voye pou li. M t ap wè ke nèg yo fèb e m t ap pran l. Si m te vle pran l, bon, sa a te ka fè m pa pran l? Sa pa t janm nan ide nou. Sa pa t janm nan tèt nou. Èske te gen pwoblèm pèsonèl oubyen ou konn gen pwoblèm pèsonèl avèk komisè sa? Men pa bliye komisè sa, se pa yon nèg ki te antrene, se pa yon nèg ki pase akademi polis, se yon nèg ke yo pran yo met komisè de polis. Se yon pwofesè lekòl li te ye, ke pouvwa lavalas la fè l komisè de polis san ke l pa janm fè yon jou nan sant. Kisa moun nan konnen? Alò pou yon nèg ap yon ekri pou l mande èd, alò telefòn pa egziste ankò, li pa t kab rele chèf li mande bakòp, voye moun rapidman. Alò kounye a l ekri yon lèt pou l di ke Guy Philippe ap vini, gon ekip nèg swadizan ki lèzanglè. Kot nèg sa yo? Kot moun sa yo l te idantifye e ke l te lokalize? Li te di k nan otèl la. Alò l pa janm arete yo. Jiska jodi a lapolis ki la a, nouvo komisè an chèf la pa janm atake yo. Nèg la son nul, son enkonpetan, son nèg ki te anvi fè bòz. Bon, men jan sa fini, an ke de pwason, paske tout moun konnen se manti. Alò, w panse sa, maskarad sa, si m te vle fè yon bagay, li te ka fè m pa fè l? M pa la pou m vin bay pèp mwen presyon, m pa la pou m vin atake pèp mwen. Batay mwen se pou pèp la li ye. Batay mwen se pou Ayiti. Donk, se sa k fè m pa renmen okipe nul sa, enkonpetan sa. Nèg tankou Guy.